Hello hello, bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou channel YouTube la, non pa m se Léonard Bidrine. Si w pako abone, kouri fè sa vit, kouri fè l kounya la, ok? Kouri fè l kounya la paske pral gen zen. Jodi a la m pral rakonte nou premye fwa nan lavi m. M te rantre lakay mwen, m rantre lakay mwen, m rantre lakay mwen sou. E m byen kwè ke tout moun te gentan wè m te sou. Men timoun, istwa sa tèlman bèl. Franchman. E te youn nan pi bèl moman ke m te pase nan lavi m an Ayiti. Youn nan pi bèl moman. Paske m pral rakonte nou sa. Lè sa a, m te gen best friend mwen. Kòman m te konn rele l ankò? M te konn rele l Bestie? Non. M te konn rele l The Best. Kounye a m sonje non an. Padon The Best. Apre sa, fò m rakonte nou istwa The Best mwen an, wi. E pa nan pwochen videyo a. Nan pwochen videyo a, m pral rakonte nou premye fwa nan lavi m ke m te bwè alkòl. Men la, m pral rakonte nou timoun premye fwa m rantre lakay mwen sou. Paske lè m te bwè alkòl la, m pa t rantre lakay mwen sou paske m pa t sou ase. Premye fwa m rantre lakay la sou timoun, lè sa e te fèt li. M te gentan planifye tout bagay nèt pou m te vin o Meksik, tout bagay mwen te gentan planifye, m te gentan gen randevou, tout afè m te gentan fin regle pou m te rantre o Meksik. Epi e te fèt besti m. Lè sa m ta pral rantre o Meksik an desanm, li te fèt an oktòb. Li fèt an oktòb, poukisa m di li te fèt? Tifi a pa mouri. Li fèt an oktòb. Kounya la, m gentan prepare, m te gentan prepare tout bagay nèt pou anivèsè la, m di, wo Jezi, bagay sa pral byen pase! Ou konnen lè w prepare, ou prepare, m kòmanse prepare m depi, m pa konn depi kilè m te kòmanse prepare nou pou byen pase timoun. Mwen poko, ou mete nan lespri m di m pral byen pase, pral gen bagay, pral gen malè. M di pral gen malè, pral gen zen nan, pral gen zen nan geto a. Lè sa, m te soti nan, m soti nan migrasyon, nan anbasad, poukisa m di migrasyon, nan anbasad, m soti nan anbasad, m te gen yon dènye papye m t al depoze, m desann nan anbasad la, epi aprè sa, m vin lakay li. Depi lè m fin lakay li a, l te gen yon pakèt pil alkòl. Lè sa a, l t achte yon ti boutèy vòdka depi okòmansman. Epi depi nan lakay li a, timoun, nou kòmanse bwè. Nou kòmanse kage, nou kòmanse kage alkòl, timoun. Lè sa a, nou tèlman gentan sou depi okòmansman, nou tèlman sou, n al lakay ansyen mennaj li. N al envite ansyen mennaj li a nan fèt la, timoun. N al envite ansyen mennaj li a nan fèt la kareman. Lè sa manzè te gen mennaj, epi n al envite ansyen mennaj li nan fèt, e lè sa mennaj manzè a ta pral vin nan fèt la tou timoun. Mennaj manzè vin nan fèt la kareman epi ansyen mennaj la la. Pi devan n a wè. Pi devan n a wè ki zen k te pase. O o, depi lè sa n kòmanse bwè, nou bwè, nou bwè, nou bwè, nou bwè. N ap mache nan lari a, n ap bwè kleren. N ap mache nan lari a, n ap kage boutèy, manke tonbe. E! Ou tande l te gentan sou depi nan maten, depi nan maten kilè l te ye? Li te fè lè 3 zè 4 è konsa de laprèmidi li gentan sou. E lè sa fèt la ta pral kòmanse a 8 è di swa. Wi fèt la ta pral kòmanse a 8 è di swa. Depi 4 è de laprèmidi m gentan sou, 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 moun sou. Nou rive lakay li a. Lè nou fin sot lakay ti nèg la, n ale lakay li a, nou retounen lakay li a ankò. Paske nou gentan sou ase, n di a nou pral prepare kò nou pou fèt la. Lè fèt la ta pral kòmanse a 8 è, n al prepare kò nou pou fèt la. Tout bagay te gentan ranje. Kounya la, nou prepare, prepare, nou dòmi. Lè m dòmi an, e bay, sa e bay lè m te jèn, men si sa rive m kounya, M dòmi. M dòmi, m leve demen aprè, aprè midi. Nou dòmi, nou gentan leve. Nou gentan leve a tan, nou gentan abiye, makiye, tout bagay. Swa gentan on ti jan pase. Epi nou rive lakay, nou rive nan fèt la. Depi nan fèt la, nou gentan kòmanse bwè timoun. M gentan kage, m kage byè. Lè sa nou t achte omwen 4 oubyen 5, 5 kès byè. M gentan kage byè, m kòmanse kage byè, m kòmanse kage byè. Sa k pase, manman m gentan kòmanse rele m nan telefòn. Di w si w wè sa cheri, paske m te di l m ap rantre bonè. M di si w wè sa cheri, animal nan mal, li nan mal nèt. Kote m ye a la, kit m rantre a inè, l ap bat mwen. Kit m rantre a midi, l ap bat mwen. Kit m rantre a twazè, l ap bat mwen. Ke m rantre a setè diswa. Sa p ap chanje, de tout fason m gentan konnen m ap pran baton. M rete kè kal nan fèt la, m fèmen telefòn nan. M fèmen telefòn nan, nou kòmanse bwè, nou kòmanse danse. O Jezi! E! Ou tande nou byen pase? Nou byen pase amò! Lè sa, lapli kòmanse tonbe. Lè m wè lapli kòmanse tonbe, m di non. Lè sa anba lavil, nou te fè fèt la. M di. Epi mwen menm m rete jis aba. Non, sa p ap ka fèt pitit. Imajine w a lè sa. Lè sa manzè te gen yon ansyen mennaj li, lè sa manzè te gen ex mennaj li, ansyen mennaj li lè l te piti, mennaj li nan fèt la. Ooh Jezi m pa ka pa ri. byen pase. Byen pase, ou tande byen pase, lè w ap byen pase, byen pase. M di l konsa cheri nou p ap kole avèk okenn nèg. Vin chita bò kote m nan. M p ap pale avèk okenn nan yo. Pa vin ap vin fè moun mal pase. Dayè fè tifi a. M p ap pale avèk okenn nan yo. Lè sa m rantre lakay mwen. Pou l rantre lakay nou, ti nèg la ta prale nan menm zòn ansanm avè m. Nou ta pral pran machin ansanm. Nou ta pral nan menm zòn. De tout fason, e nan menm zòn ti nèg la, ansyen mennaj li a te rete. Nou ta pral nan menm zòn. Epi, m di zanmi m nan, a, ann ale. Fò m akonpanye l. Lè sa m kite lakay, m kite fèt la, m kite fèt la vè lè dizè diswa. M kite fèt la a dizè diswa. Premye fwa nan vi m. M kite fèt la a dizè diswa. Hey! Jezi! Dizè diswa mwen menm avèk ti nèg la mache nan lari a, n al ret tann machin, m ret tann bis, m pase bis Taba, Taba, wi, bis ki fè Taba, dirèk. Nou ret tann bis Taba epi nou pran machin ansanm. Anba lapli a. E, men gon bagay, on bagay anpil moun pa konnen. Anpil moun ki pa konn bwè alkòl pa konnen, anpil moun ki konn bwè alkòl ki konnen tou. Depi w bwè anpil byè, gon ti bagay ki rele pipi, ke chak tanzantan w ap fè pipi. Timoun, lè m fin desann bis la. Apre sa, lè m fin desann bis la, fò m te pran moto pou m al lakay mwen apre. Pe, m fin rive, m fin rive Taba, fò m pran moto pou m al lakay mwen, mwen menm apre. O o, m desann bis la. Lapli ap tonbe. Anplis de sa, m sou, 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 m pa konn koulè, m pa konn moun. M pa menm konnen kilè ti nèg la te desann machin nan menm. Tèlman m sou. M pa konn moun. M desann bis la, timoun gon kote m rete m di m p ap rive lakay la. M di m p ap rive lakay la. M ap mache, m ap pise sou mwen. Oh moun kwè m si w vle, m ap mache m ap grinen pise sou mwen. Epi lè m fin pipi, m rete byen serye, m pran kè, m rete byen serye. M fin pipi pipi m, m chèche moto, lè sa te gen limyè, m pa konn poukisa, men te gen limyè nan lari a, m chèche moto, m pran moto epi moto a mennen m lakay mwen. M rive lakay la, m soti pise, m sou, epi m just salye manman m avèk papa m. E m al dòmi. M byen kwè, m pa konn poukisa yo pa t bat mwen. Franchman, m pa konn si yo te bat mwen jou sa. Non, m pa kwè yo te bat mwen. E si yo pa t bat mwen, poukisa yo pa t bat mwen? Timoun, piga nou fè sa. Piga nou fè sa paske malè ka rive nou, malè te ka rive m mwen menm nan epòk la. Piga nou fè sa. Depi w ap bwè, bwè, bwè konsa, bat pou konnen lakay ou, yon moun ka akonpanye w dirèkteman. Piga nou, waw Jezi. Pa bliye timoun nan kòmantè yo, rakonte m. Rakonte m, rakonte m istwa, rakonte m zen, paske e pa sèl mwen menm ki pou vin rakonte zen m sou YouTube nou an, ok? Rakonte m zen, kisa k te pase premye fwa ou te rantre lakay ou sou? Èske ou ko rantre lakay ou sou deja? Si w pran baton deja, paske w sou. Anmwey, pa bliye like, abone ansanm avèk channel la. Klike sou ti klòch la pou chak lè gon zen ki tonbe, gon ti videyo ki tonbe, pou w ka okouran epi pou w ka al gade ti videyo a. Mwah!